Nou gen avè nou Nancy Douyon, li se yon manadjè nan pwogram rechèch nan Google. Nancy Douyon, se yon plezi pou n genyen w sou Lavwadlamerik. Ok, nou kwaze avèk ou, Nancy, nan selebrasyon ki t ap fèt nan La Mezon Blanch mèkredi 22 jen 2016 la, kote ke yo t ap rann omaj bay kilti moun ki soti nan rejyon Karayib la, moun ki gen rasin yo nan rejyon Karayib la. Donk, ou fè yon prezantasyon, ou pale de travay ke w fè, pa egzanp, nan Google. Bay moun k ap swiv pwogram sa a yon ide de travay ke w fè nan Google. So, sa m fè? Ok, so, padon, eskize m, bonswa. M pa tèlman pale kreyòl byen, men hopefully, ou ka konprann mwen. Wi, nou konprann ou. So, travay mwen fè, mwen responsib de pwoblèm de tout project nou gen a Google. Ou responsab tout project, wi, tout pwojè ke nou gen a Google? Sa vle di, lè gen pwoblèm avèk project yo, yo mande m pou ede yo fikse pwoblèm la. Lè project la launch, yo di, lè l al deyò pou tout moun pou wè. Ok. De ke lè gen pwoblèm avèk project yo, yo rele m pou mande, kijan di, advice? Yo mande w konsèy? Wi, konsèy pou fikse pwoblèm la nan project la, or product. Ok, pwodui, ok. Se depi konbyen tan w ap travay pou Google? 3 ane. 3 an. Ok. Èske l te fasil pou w te jwenn djòb sa? Yo chache m, yo te jwenn mwen paske mwen te yon Google Scholar. So, lè m te lekòl, mwen te enjenyè, m te fè yon project, yon mont, pi bon pase Fitbit yo, ou konn wè? Wi. Se te gen yon teknoloji pou moun pa renmen fè okenn bagay, how do you say lazy? Moun ki parese? Wi, wi, wi. So, m te fè yon mont pou ede yo egzèsis, m fè bagay. Google te tande de sa, te gen yon konpetisyon, epi m te dezyèm, how do you say winner? Ou te dezyèm gayan? Wi. So, apre sa, yo ban m kòb, epi yo peye pou lekòl mwen. Apre sa, yo di, yo mande m pou travay avèk yo, men m pa te vle, m pa t vle travay avèk yo. Pou yon ti tan, m te vle travay avèk lòt konpayi. So, m te travay avèk IBM, Intel, Cisco, epi fè yon pakèt bagay de bank, pharmaceutical, lopital. Epi apre sa, yo fè yon ofri, m pa ka, ke jan di refuse. Ok. Yo fè m yon ofri, epi m kite travay yo. Yo fè w yon òf, ok. Se kisa w te aprann pou w te ka jwenn travay sa a nan Google? So, m te fè computer science. Ou te fè, ok. Epi te gen sociology, enfòmatik, sociology. Epi apre sa, m te al lekòl pou masters. M te gen yon master, yo rele l Human Computer Interaction. Sa vle di nou aprann psychology epi engineering. Apre sa, m te kòmanse PhD, doktora, an yon bagay yo rele Human Factors Engineering. So, sa vle di menm human psychology avèk engineering. Ok, se byen sa. Gen moun ki konn ap pale de pwogram Google genyen ke moun kapab travay lakay ou nan pwogram sa yo. Èske w ka eklèsi oubyen demanti jan de pawòl sa yo? Wi, se vre. So, mwen renmen, kijan di, mwen renmen travay mwen anpil paske m ka travay nan tout peyi. So, chak ane m ale plis ke 12 peyi. Epi m travay nan peyi sa yo, m travay Ayiti. So, si ou vle, si m vle, m ka travay lakay mwen. Sa bon pou konpayi a paske menm si m la, m ka travay. So, nenpòt kote m ye, yo toujou gen m ap travay apre sa, laswa, maten, lè m vle, m ka travay. Nou konnen Google se yon konpayi k ap prale de pwogrè an pwogrè. Yo gen anpil gwo pwojè ke yo antreprann. Pa egzanp, yo gon pwojè kote ke yo fè yon seri de otomobil ki kondi, ki ale san chofè ladan yo. Èske ou travay nan pwojè sa a tou? M travay yon pakèt pwojè ke m pa ka pale. So yo tout sekrè, men so m travay tout pwodui ou deja konnen, pwodui ou deja konnen, m travay avèk sa yo, epi pwodui, se pwodui? Pwodui. Wi, pwodui. Ou pa konnen, m pa ka pale de sa, men wi, m travay sa avèk yo. Dakò. Ok. Ki konsèy ou ta ka genyen pou moun k ap swiv entèvyou sa a, paske ou se yon moun ki jwenn siksè, ou reyalize anpil nan karyè ou, ki konsèy ou te ka bay moun k ap swiv entèvyou sa a, moun ki ta renmen jwenn siksè tou nan karyè yo? So, mwen menm, se pa lekòl tèlman te fè m Google pran m. Paske m te deja fè sosyoloji, m te fè yon pakèt lòt bagay. Se paske m te aprann pou kont mwen. So, si m ka ba yo konsèy? Konsèy? Wi. M te aprann kijan enfòmatik lè m te 12. Se yon bagay gratis, lè m te 12 an. So, yon bagay gratis ou ka aprann pou kont ou. Ou ka aprann li, fè bagay, fè ti app, pwogram, epi se ou gen yon portfolio de yon pakèt bagay, ou ka montre yon konpayi jan Google, IBM, epi ou ka interview. So, ak Google, ou pa bezwen degree pou antre. Ou pa bezwen diplòm pou travay pou Google? Non, non, ou pa bezwen diplòm. Ou jis bezwen konnen kijan pou fè bagay la, epi excel nan bagay sa. So, nan interview a, yo ba ou ti devwa anvan ou vini, epi devan yo, yo mande pou fè devwa. So, yo konnen. Dakò, se trè byen. Mentnan, ou vin patisipe nan selebrasyon k ap fèt nan La Mezon Blanch pou kilti Karayib la. Pale nou de rasin ou, kijan w konekte avèk Karayib la. Donk, paran w se ayisyen, hein? Wi, paran mwen yo fèt Okay, epi yo vin Etazini. Kounye a yo abite Ayiti, tout fanmi mwen abite Ayiti. Mwen pou kont mwen, nou gen sè m la, men m konn retounen Ayiti anpil pou wè moun, pou ede yo, pou pale nan lekòl, bagay konsa. Dakò. Ki jan de èd ke w bay moun ann Ayiti, nan peyi kote paran w soti? Nou deja gen yon ti lekòl la, nou gen timoun kindergarten, epi premè, epi segondè, epi nou ka, sa m ta renmen lekòl sa pou vin, m ta renmen wè l yon tech lekòl pou timoun. Ah, ou ta renmen yo anseye teknoloji pou timoun. Se ki kote lekòl sa ye ann Ayiti? Okay. Okay. Wi. Ah, donk ou soti nan lafanmi Douyon, Okay, se sa? Wi, m soti nan fanmi Douyon. Ok. Ou gen yon dènye konsèy ou ta renmen bay moun k ap swiv pwogram sa? Oh, si ou kab aprann bagay sa pou kont ou. Ah, paske Aprann teknoloji? Enfòmatik pou kont ou, ou ka al sou net la, epi gen yon kote code.org, C-O-D-E, .org. Ou ka aprann li pou kont ou, ou ka jwenn liv, aprann li pou kont ou, epi ou ka fè ti pwogram ede Ayiti. Dakò. Ebyen, Nancy Douyon se manadjè pwogram rechèch nan Google, konpayi rechèch, moteur de recherche sou entènèt. Lavwadlamerik di w yon gwo mèsi. Mèsi.